L'insaciabilité, yeah. L'insaciabilité. L'insaciabilité, ouais, ouais. L'insaciabilité. Wè nan lavi, fòk ou konn kiyès ou ye. Wè, fòk ou konnen ki kote ou vle rive. M ap di ou kwè mwen si w vle, si w pa pran tèt ou ka echwe. Konnen se lanmou ye, sa ka rive w kilbite w tonbe, men fò w konn kijan pou releve. Yeah. Oh, yeah. Oh, malgre w jwenn tout sa w te bezwen, pou ou l pa t janm ase. Ou toujou ap chache. M gad kijan w pral trepase. Men ou echwe, se lè w twonpe. Gad kijan ou ale, sa w t ap kouri pou w al chache. Anyen w pa benefisye. L'insaciabilité, yeah. L'insaciabilité. L'insaciabilité, ouais, ouais. L'insaciabilité. Asia Production, tande, Black Crazy Real Blood. L'insaciabilité, yeah. L'insaciabilité. Marco Love. Demann, se sa k ap fèt? E ba nou frè m, nou poze. Kòman aktivite yo ye? Konnen, pa pi mal non, sèlman nou fè m yon ti antann, paske konnen m se yon moun, m pa ka tann moun. Monchè, se pa fòt mwen, men rezon an se ke m te, moto ke m te moute an li te an pàn, se yon lòt m oblije repran ankò. Se sa fè ke wè m rive an reta. Sa k pase paske ou rele m, se ke w bezwen m. Yeah, bon, ou konnen, sa vle di ke ou konnen se ansanm avè w m ap travay, alò, m te bezwen sèvis ou. Sèvis? Yeah. Sa k pase? Monchè, men kisa k pase wi. Alò ou konnen, e, m gen manman m ki aletranje. Alò li gen yon machin ke l ap voye pou mwen. Ok, ok. Men difèt ke se ou menm ki gen plis, e, se kòmsi kontak, ou konprann? M pa konnen kòman ou kapab fè m rejwenn machin nan avèk yon, m pa ka di w. Se kòmsi a yon meyè pri oubyen kòman sa ka ye. Oubyen tou èske ou te ka al chèche machin nan ansanm avèk mwen? Bon, lè mwen di kòm ou konnen, Marco Love se yon moun, patou kote nou gen moun. Yo, se sa k fè m tcheke w menm. Di bon, pou m di w m pa gen pwoblèm paske bon, bon, m te ka menm rele direktè la, pa Senmak li vini? Yeah, exact. Bon, m te ka menm rele direktè la pou m di l sa. Bon, kòm nan lè li a la. Ok, m panse m ap gentan rele misye pou ou. Bon, pa gen pwoblèm non, m panse sa e pe de choz li ye. Enben ok, m konte sou ou. M ap rele direktè la pou m di l sa epi. Nou konnen pa bò isit Ayiti depi w pa gen moun, sa di pou dedwane machin, sa ap koute. Ba yo e marenn ak parenn yo ye frè m. Bon, pa gen pwoblèm paske w konnen bon, bon se avè m w ap travay, se sa m ka fè l pou ou. Yeah. Paske bon, moun di m lè w fèt pran moto, nan pran pàn moto bon. Sa bay mizè, bay mizè. Bay mizè nèt wi, antouka papa, w ap byen vire. Jan w di an, bon, ou konnen, n ap fonksyone wi la. Yeah. Bon ti bagay. Bon, sa se machin madanm mwen. Sa se machin pa m nan, m oblije lèse li. Bon, se sou machin madanm mwen m ye la. Ok. Epi, m ta pral nan biwo an. Kòm ou rele m la, m oblije tann ou. Ebyen, m pa, paske m p ap ka rete anpil tan, paske jan m di w lan, m gon moun m pral kote, fò m gentan al kote. Enben ok, pa gen pwoblèm. M panse ke m ap rele w. Enben, ok, m ap tann apèl ou menm. Sa vle di, w ap Sou de ti chèz m ap fè sa pou ou. Pa gen pwoblèm afè m. M konte sou ou wi. Pa gen pwoblèm. Yeah. Pa gen cho. Yeah. Lè moun di sanble pa konnen kès yo rele Marco Love la. Pa gen pwoblèm Dèmanji. M ap regle sa pou ou. Epi, machin sa, li p ap fè yon semèn anba pou m ba w. Ok, pa gen pwoblèm. L'insaciabilité, yeah. L'insaciabilité. L'insaciabilité, ouais, ouais. L'insaciabilité. Fò w konn kiyès ou ye. Fòk ou konnen ki kote w vle. Malgre tout difikilte ki genyen nan relasyon Dlèmandji e Sergio, men sa pa enpeche Dlèmandji kontinye sòti avè l. Sa pa enpeche Dlèmandji fè mennaj li souri, fè mennaj li plezi. Paske se li ke l genyen. Sergio se yon marabou, yon fanm kreyòl, se yon bèl flè k ap grandi nan jaden linivè ke Dlèmandji pa vle kite l menm pou yon segond. Li se tout sa ke l posede apre tout sa ke l fin pèdi. Men, pakont, sa pa enpeche Sergio gen moun pa l sou kote. Antouka, bagay yo di nan men Dlèmandji, malgre tout sakrifis ke l ap fè pou Sergio, men Sergio pa rekonèt sa. Kèlkeswa sa li bezwen nan men Dlèmandji, Dlèmandji toujou prè pou li. Men, sa pa enpeche l al chèche plis nan men yon lòt gason deyò a. Antouka, ann swiv. Besmin ak Sasi ki vin enjoy yo. De moun sa yo renmen, lanmou pa rekonèt sa. Paske yo chak gen afè pa yo y ap regle. Pakont, zye Sasi vin tonbe sou Sergio, kè yo kontan paske yo gen kèk jou yo pa wè. La menm, Sergio pwofite prezante Sasi mennaj li ki se Dlèmandji. E Sasi pwofite prezante Sergio mennaj li ki se Bestman. Ann swiv sa k pral pase. Waw! Men, ak ki enterè pou jenòm la rive bo mennaj mwen sou do men epi prezans mennaj li ankò? Asireman, Sergio sanble rekonèt mesye a deja. Yo sanble de moun ki konn fè afè yo deja. Paske m pa ta kwè ke prezans mwen la pou Sergio ap aji konsa. Epi gade lè tifi a. Renmen yon moun pap fè m rayi l. Si se konsa Sergio ap jwe ak santiman m, pa gen lechwa. Swa mwen fè yon lekòl ansanm avèk li. Kisa k gen nan relasyon? Kèt mesye. Gad nan kisa bouzen an mete m la mesye ooh. Li fè m rate koupe a wi. Kèt. E fanm nan, mwen wè la yon fanm ki sanble yon fanm ki byen dous. Epi lòt tenten an vini nan moman sa diskisyon n ap bagay se sa. Ban m rele tenten an. Ban m rele bouzen an. L ap pran pòz moun serye, m konnen l pa moun serye. Antouka, si m pa degaje m, m fè yon bèl dyalòg ansanm avèk Sergio, mete l chita pou m fè l konnen kisa k gen nan lavi, pou m fè l konnen lè yon moun renmen l, men kijan pou l viv ansanm avèk li. 4 la deja mare 14 m ansanm avè l. M sispèk gen yon bagay ant 2 moun sa yo. M konn sa m ap fè. M ap degaje m, m pran nimewo mennaj misye a, epi nenpòt sa k ta rive pase mal, mennaj misye ap peye l. sou nenpòt fòm li ye. Jan ou pa manke pa chèch, ou pa manke pa koken, ou pa manke pa odasye. Apa w pi move pase m? Bon ou pral jwenn avè m, ou t ap ouvè kò w anba a talè a la. Bon depi m wè w la, mwen konn sa m pral fè w la. Bon, an palan, nonm sa ki te kanpe bò kote m nan, ki te vin kanpe w lan, sa l ye pou ou? E nèg ou? W ap plede. Bouzen, bouzen pa manke, je bouzen pa manke chèch mesye. Oh! Bouzen Pòtoprens. Ak bouzen ou gen pwoblèm nan? Premye fwa w tande yon fanm bouzen? M t ap plede, m t ap fè odasye. Ou fè menm jan avè m. Men antoulèka, men m kanpe anba a la. Ou wè ki kote? Anba a nan kafou kote m konn abitye wè a. M bezwen w kounya la. M pase w lòd la wi. Kounya m pa konn sa w ap fè, vin la kounya. Ebyen ok, m ap vin jwenn ou tou. Ou konnen mwen m pa konn pran presyon. Gen bagay ke w potko wè. Glenmanji gen machin, pa vre? Ebyen, ann al swiv kijan dil lan te fèt. Wi yo, sa k ap fèt? Poze, poze. Monchè, depi aprè kou an m pa wè w menm non menm. Sa t gen. Enben, si w pa rele m patwon, kòman w ap fè wè m? Ou konnen fò m fè lòt ti kou sou kote. Ok, ok, ok. Men monchè, pou m di w la, kou sa ou pral fè mwen la se yon kou pi serye, pi djanm wi la. Kou yo toujou serye patwon, e m toujou bay rezilta wi. Bon, monchè, bon, pou m di w menm jan w di lan, kou yo toujou bon. Men m panse kou sa li pi fèm, li pi djanm, yon pi gwo kou, men m panse w p ap ka fè kou an. Ou souzestime m patwon? M pa souzestime w, se sou menm zanmi an nou pral fè kou an. Talè, talè patwon. Avan m al pi lwen, avan w pa t byen jere m menm non. M pa satisfè menm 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 menm. Kòm se patwon m ye, ou toujou ban m ban m ban m bagay men m pa satisfè, m pa satisfè menm. Monchè pa enkyete w. Nan kou sa a, sa di tout bagay ap byen fèt. Sa w di? Tout bagay ap byen fèt. Enben se pou sa, kou a deja nan men m la wi. M gen tout nèg, tout sòlda, tout bagay, tout materyèl pou m fè kou a wi. Non m konnen, men la sèl choz ou p ap ka parèt nan kou an. Sou menm zanmi an. Pou sa m pral fè a. Menm zanmi an. Menm zanmi an. E ou konnen misye kanmenm li remake vizaj ou. Yeah, yeah, yeah. M pa vle misye santi yon bagay. Non, m p ap nan kou a non. M ap la. M ap asiste tout bagay men sof ke m p ap parèt. Wè, sa ou p ap parèt. Non, m ap asiste tout bagay pou ke tout bagay byen pase patwon. Paske lè w ban m yon misyon, m pran responsablite m. Non, m konnen w bon, m konnen w bon nan sa. Yeah. Monchè, pou m di w, ban m eksplike w bagay sa m bezwen fè pou mwen la. Monchè, menm zanmi an, se gen yon machin manman l ap voye pou li. Oh. Pandan manman l ap voye machin nan pou li, misye pa gen moun, sa di nan dwàn nan. Ou te konnen, se yon bòs mwen ye tout kote, m gen moun mwen menm. Sou teritwa Ayiti an la, pa gen kote m pa gen moun. Sa vle di, ou misye ap travay, fè ti djòb sa la, epi l gentan pral woule sou machin? Bon. Dedwane machin nan. Pou misye, misye pa gen dwa pran yon semèn, 2 semèn sou machin nan, fòk machin nan la. Ki semèn? Ki semèn? Depi nèg la ap sot nan dwàn nan, n ap tou pran l nan men l wi. Non, nou p ap kouri pran l pandan l ap sot nan dwàn nan. Kite l yon 2, 3 jou. Kite l goute l. Kite l woule. vle machin epi m ap pran machin nan nan men misye epi mwen menm sa pou m fè a machin nan pou m fè l epi depi w byen egzekite misyon an. Tout bagay ap klè. Ou mèt poze w, ou mèt poze w. Paske lajan ap ateri sou ou. Ou mèt poze w, rele m ban m tout enfòmasyon. Epi m ap jere tout bagay. Men jan m di w lan, ou konnen gen anpil lòt bagay pou m fè. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jan m di w lan, misyon an byen fè m fè zanmi w lan. Fè misyon m nan byen, epi m ap byen ateri sou ou, kè w ap kontan. Pa gen pwoblèm, sof ke fè kè m kontan. Kè w ap kontan. E ou konnen next, gon nèg ke m pral mete sou kou an la, nèg sa pa jwe. Mwen menm ki chèf li, m pridan avè l. Pa gen pwoblèm sa yo. Men ok. Depi misyon m byen fèt. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm patwon. M lage. Respè. Saj wi. Jiskatè. L'insatiabilité, yeah. 7 jou, tonnè boule m ou nève m 7 jou. Ou pa konn de kisa w ap pale a la non. Kòman ou pa konn de kisa m ap pale a? M nan yon bar ansanm avè w, hein? Pou m nan yon bar ansanm avè w epi ou kite m, ou al pran yon apèl? A kiyès w ap pale la? Pou sa w nève tout nève sa a? W ap gentan konnen. M pa kwè si w t anvi m di w yon bagay, se nève w t ap nève tout nève sa. Chofè sa a ki jwe wòl de sekirite a, se nèg ou ye èk li ye avan ki wap jwe tout jere sa a? Ah baby, jalouzi wap fè la. Pa gen, non, bon m di w, mwen di w map mennen w al bwè krèm, map mennen w al manje pizza, map mennen w al trip. Misye di li tou prè a machin nan li te al lave. E inèdtan m gen la depi m marye avè w. Enben sa m wè la wi baby. Se yon mank de respè li ye. Enben ou pou pale avè l dayè e sekirite w li ye. Non men se ou ki te vin avè l, se ou ki te rekrite l. Sa lè sa dezire. Sa vle di, piske mwen te vin avè l lan, tout prensip yo e mwen pou ba li yo. M pa konprann anyen nan anyen. M santi m se twò alèz avè w. Genlè nèg ou li ye. Ki bagay nèg mwen sa ye? Non men kòman w la fè alèz konsa? Chak lè m obsève l li vin pi alèz nan djòb la. Baby, gade w pou wè de la tèt aux pieds. E ou, e ou, e ou ka la tèt nèg lan? Ou panse m ta pral koupe avèk nèg lan anba anba cheve la baby? Si te gentan avè l avan m, pitit fi m. E ou te vin avè l wi. Se ou k mennen l la wi. Tout lajounen w fre bwa nan bouda m w ap vin di pitit fi w. Ah ok konsa w wè l. Antouka, woule mouche w lè w mande kote l ye. Paske a chak fwa m rele l, li di m li prèske rive. M poko janm wè l pwente l la. Sa k pase la? Sa k pase? Hey, rele l baby, ou pa gen telefòn li menm. M pap rele l ankò. Mwen pap rele l ankò. Ah. Misye pa aksepte moun. L'insatiabilité, yeah. Derespektan, m al nan yon bar ansanm avè w, ou al pale ansanm avèk mwen. E frekansite sa monchè. Aprè m pou fè bagay sa, kiyès w ap fè l ankò? Epi m ap pale ansanm avè w, ou pran pòz ou pa tande sa m ap di la. Ou pale ansanm avè m, w ap desann tansyon w pou pale ansanm avè m. M ap desann tansyon m pou m pale ansanm avè w? Poko anvi pale avè w. A plizyè repriz, a plizyè repriz, ou fè m tande bagay sa yo. Dènyèman ou ban m yon pawòl. Ou wè, Sergio, m p ap ba w manti. Ou wè, an verite, jou m ta resite kouvri, li p ap bon ansanm avè m. Depi pou kisa? W ap gentan konnen. Kòmsi m pa gen libète pou m pale nan telefòn ankò? Men cheri, wè pa wè, m pa konnen si e moto n ap pran pou n al bwè krèm nan, fò m al bwè krèm nan. Ou wè m nan nivo m monte moto? Men sa ou pa sipoze di m li, pou asèpte m monte moto, trafik, on bòs mwen ye, bagay sa pa pou mwen ankò. An baby, anben m pa konnen, rele l. M fatige deyò a, e pa dat ou mete m kanpe la. Men l ap vini, men l ap vini, men l ap vini sè m. Ah ok. Pa gen pwoblèm. M ale nan bèl trip la. W ap bwè krèm, w ap manje pizza, m ap bwè kleren. Anben, ban m yon ti bo non. Ou toujou renmen m. Ah, ou vle damou. Mwen tout ap tire wi, mwen la wi. Yon fanm mwen rete, se fanm mwen li ye. Avèk ajan sekirite a, mwen pè ou di m vwa avè l. Kisa w t ap di ansanm avè l? M pa gen libète sa ankò? Poukisa w ap souke m nan? Sa k pase? Sa k pase? Patizan, sa w gen? Men, sa w bezwen? E pa konsa, monchè. Ou pa ka trete yon moun konsa, men. Ah, sa w fè la, monchè? Poze w non, men. Sa w gen? E ou nan nèg sa? Poze w, papa. Poze w. E ou nan nèg sa? Poze w, men. Pale avè m. Sa k pase, men? Sa w gen, men? Sa w bezwen? Monchè, ben, m pa konprann sa w ap fè a, men se yon jèn fi, men. Sa w fè la, men? Blòdò, men, pran swen w tande, papa. Demwazèl, kòman w ye menm? Ou anfòm? E sa w gen ansanm avèk eleman an menm? Poze l kesyon paske jiska mentnan m pa konn kisa l gen. Yo baz, pale avè m menn. Paske ou pa ka ap fè sa nan lari a la menn. E gason w ye menn. Alò m pa rete kwè sa m ap fè ansanm avè l la li enterese w non frè m. Baz, menm lè l pa enterese m, ou pa sipoze fè l la. Se yon lye piblik ou ye menn. Ou ka antre lakay ou al fè l. Antanke jèn gason, konnen jès ou fè a se jès soumoun li ye. Baz, sa pa mele m men ou pa sipoze fè sa. Avanse m pale w. Se pa m devan w non, pale m ap koute w. Ou gen machin, antre nan machin al pale avè l. Pandan m la, pa gen bagay sa k ap fèt la baz. Eseye konprann mwen baz. Bagay sa pa sipoze fèt nan lari a. Ou dakò baz? Ki bò pou m fè l? Al antre lakay ou, fè l ansanm avè l, fè diskisyon ansanm avè l. Lakay ou, m pa wè pou ki rezon pou l fè dezòd sa la menn. Yo, poze w tande papa. Jere bèl, ou gon bèl ti mennaj menn. Poze w papa. Te m di w yon pawòl frè m. Kòman w kapab konprann? Ou nan bar avèk yon moun, li soti, l al pale avèk yon moun nan yon telefòn, epi m vin mande l a kiyès li t ap pale, li pa ka esplike m a kiyès. M panse e si ou pale ansanm avèl li ka diw a kiyès sa ka rive yon fanmi lap pale tou men fò pa konsa menn. Eskize wi, ban m eksplike w. Si nou chita nan yon bar, pandan n ap manje, n ap bwè, n ap pale. Si telefòn mwen vin sone, èske m ap ka pran l anndan? Non, se pou zòt al pale deyò, sa ap gen bri anndan. Se byen sa. Si m soti m al pale deyò, W ap di m konsa, cheri, a kiyès ou t ap pale la? Epi a jantiyès m ap reponn ou, m ap di w men a kiyès m ap pale. Wi, e sa l ye, e sa l ye menm. Se sa l ye. Depi nan machin nan l ap fè pil bri, o, a kiyès ou t ap pale chak jou? Sesi, sela, sela. Poukisa w tout pale anpil sa? Bon, m ka eseye konprann emosyon k ap degaje kay nèg la, men se pa nan lari a pou l fè dezòd la. Mwen di l m ap pale avèk yon kouzen m, li bezwen konnen kisa m t ap di ansanm avè l. Egzat. Bon. Si w ap pale avèk yon kouzen w, si se mari w m ye, m pa ka bezwen konn a kiyès, ki jan de dyalòg ke n te genyen? M pa gen pwoblèm non, m te ka di w men kisa m t ap di l, se pa avèk emosyon sa. Bon. Bon, m panse e pa nan lari a pou diskisyon an fèt. Li pral eseye konprann ou si l ap pale avè l lakay ou epi. M pa ka bon, anfòm. M pa konn si w konprann mwen baz. Enben ok frè m, pa gen pwoblèm non. So m swete ke m aplike konsèy ou yo baz. Enben pa gen pwoblèm baz. Antann nou tande. Se bon. Dakò. L'insatiabilité, yeah. L'insatiabilité. L'insatiabilité, ouais, ouais. L'insatiabilité. Wè nan lavi. Sa kot vouzan ye la? Aba vin blom la. M gentan achte sòs pwa m bay mal plen mal koupe fanm nan ou vin ou rate tout la. Wi vin ba vin ba lou. Vin ba lou men men la. M pa konprann. M pa konprann kisa wap fè m la? Kisa wap fè m anba la? E ou menm? Kisa w sot fè m la? Ou nan pran pòz bon moun ou epi nèg ou la epi kou wè nèg la vini wap bay vin banm kalòt. Frekan w ye? Kiyès ki te nèg mwen an? E pa lonje dwèt ou rapid. Wè m te wè. Wè sa m t al fè w la? Kraze m t al kraze w la. Anbilans t ap fè m la. M gentan m gentan rele anbilans wi. E ou pa kraze m? Ay m di m gon mò m fè la wi. E ou pa kraze m? Kyèt mesye. Ou ase pèmèt wi. Ou gen anpil odas wi. E ou menm? Mwen gen anpil? Si m gen anpil, mwen m chaje. Pou kisa? Pou gran frè m nan? Ki, kisa w di? Pou gran frè m nan?